Non pa m se Junia Lamy, mwen se stagyè an kominikasyon e kreyasyon kontni a Spatitude. E jodi a se vrèman yon plezi pou mwen pou m kapab pale de eksperyans mwen ki se yon eksperyans toutafè ekstraòdinè nan Spatitude. Ann di ke relasyon mwen ansanm avèk antrepriz sa a pa kòmanse twò lontan, men sa pa ka anpeche m kapab di mwen gentan aprann yon pakèt bagay ki ap ede m grandi antank pwofesyonèl. Avèk yon ekip ki dinamik, yon ekip ki toujou prè pou soutni youn lòt e avanse nan travay yo ansanm. M kapab di ke Spatitude se yon antrepriz ki espesyalize l espesyalman nan kreyasyon de kontni, marketing digital, men li ale odela de sa. Se yon antrepriz ki pran an kont chak valè e ke chak kliyan yo yo menm, yo ap pwone pou li kapab ba yo yon travay ki prale nan menm sans ke yo menm y ap devlope a. E fòk mwen di byen, kolaborasyon m avèk Spatitude se yon kolaborasyon ki aprann mwen, non sèlman grandi an kreyasyon de kontni, men ki aprann mwen tou atravè lòt fòmasyon ke yo menm yo genyen ki dispoze pou ekip yo dan dè domèn ki lye ansanm avèk chan ke nou menm n ap evolye a. E se vrèman yon plezi pou mwen la, pou m aprann avèk Spatitude. E deja ou menm ki se antrepriz, m ap tann ou. Vini, vin fè eksperyans avèk nou, ou p ap regrèt.